Voye moun nan pou yon vilaj sou yon lòt, se yon bagay ki bagay, oh oh. Epi m bay, wi, pou m ale. Silans li ye. Ou fè twòp kou. Ok? Anpi pa poze m kesyon. Sa m ba nou an se kontante nou avè l dja. Kòmsi telefòn nan. Yon pwochèn fwa, m ap pran sa nan men w. M pa vle telefòn nan. M pa ba w m al pran bwòs wi. Apa l gentan jou? Tala mesye. Kot mwen fè la? Man m pa vle m pati. M pa vle la pa vle. M ap sòti. M ap gentan vini, m pa vle m la. Ah, si tu pouvais fermer ta gueule, ça nous ferait des vacances. Ah, si tu pouvais fermer ta gueule, ça ferait du bien. Kyèt mesye, gad jan nèg rapid mesye, bon janm gon grangou la mesye oh. Kòman map fè la poum ta kenbe misye la? Chè banm edem la m wè sim ta kenbe misye. Ta gueule, ça ferait du bien. Ou pa bezwen pè monchè, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Kòman m pa bezwen pè a? Èske m. E brital m brital menm baz, e grangou m grangou baz. Èske m rekonèt ou? Ou rekonèt mwen? M pa rekonèt ou men grangou m grangou, grangou nan vant pa dous baz. Ou grangou, valè travay ki gen, valè bagay ki gen pou moun fè. M chache travay, m pa jwenn travay baz, e konsa m ye nan lari a menn, e brital m oblije brital baz. Men si w te touye m la, ou manke koupe souf mwen. Monchè, m konnen w ka menm manke twalèt sou ou vre baz, men e pa fòt mwen. Men jan w t ap vin a rapidite sa baz, m pa ta ka pa kenbe w baz. Non, m pa dwe w. Men tande, grangou nan vant pa dous zanmi m, m oblije fè l baz. Gade yon tenten mesye, dat Blòk Zo di kwa li leve l al pise l al pa janm tounen, m bezwen l la wi pou m pa pou m di l yon pawòl la mwen, m pa nan tenten sa la mwen menm. Mwen, fòk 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 blòk fò m jwenn Blòk Zo, fò m pral chèche l la talè la paske m bezwen l pou m pale. Ou fè twòp bri la wi. Pa vin di m kaka konsa menn. Aprè 2 jodi se nou menm ki pral fè dil non. M pa nan dil ankò. E sa m bezwen pou m di Blòk Zo la pitit dja. M pa nan bagay sa ankò menn. M tande w ap vin di m fè twòp bri la. Zanmi m ou ye? Al chache l kote l ye. Sanble yon moun fou deja. Kote m rekonèt ou, m pa rekonèt ou. Non, m pa bezwen rekonèt ou nan lari a m ye baz, m grangou. Ou grangou, w ap rele monchè pa w bagay. Si m gen, m gen, m pa. Monchè, pa fè m tenten konsa tande men, m pa rekonèt ou mwen nan lari a men, pa fè m tenten konsa. Ebyen pa gen pwoblèm, m ka fè l. Bon jan m bezwen sa la, m pa nan bagay dil ankò. Epi n al fè dil non pou mwen. Pou m wè lè w al fè dil la kisa w ap vin mande. mesye, gade di yon ban, mesye. Nèg la pa menm rekonèt nèg la menm, li gentan li kouri vin mare avè m konsa. Nèg la manke fè m twalèt sou mwen, mesye. M pa menm konn si m pa sal pantalon m menm non. Gade jan nèg la annik pran m, li manke koupe souf mwen wi. Men si m te gen bagay nan men m, m te ka fout pike l la jodi a. Bon, Bondye, ti dam sa yo pa sou katye a ankò. Jodi a se yon benediksyon di del syèl. Ban mesye chans manman. Èske w fè lapè avèk Jezi deja? So mwen, kote w rekonèt mwen m se sè w la? Mwen di w sè w se pa rapò avèk nou tout se pitit yon M pa nan goumen a Jezi, ou pa ka mande si m fè lapè a Jezi deja men. M ka mande w èske w fè lapè avèk Jezi kòm m wè ou nan baryè la, m wè w ap gade, m pa konn sa k pase, m pa konn ki pwoblèm ou gen. Ou pale m twòp de Jezi, se yon moun te vin gade si m wè la m pa wè moun nan, si w bezwen pale avè m plis an nou antre pou pale avè m. M kapab antre nan kay ou isi an rete? M di w antre, antre menn. Madmwazèl! Madmwazèl! E nonm a Bib sa, sa l vin chèche la? Ou konnen w pa janm pap bay levanjil. Nan lari a la m di. E ou menm frè, ki misyon w? Bondye beni w frè m. Misyon pa m se preche levanjil, chache nanm ki pèdi, paske Bondye di. Chache, e la, chache nanm ki pèdi, yo di w la bò isi a la gen sèvitè? Non, kòm. Salut princesse, kòman w ye? Salut, mwen anfòm e ou menm? Anfòm wi princesse, se jis yon enfòmasyon mwen te mande w silvouplè, èske sa pap deranje w? Mwen ap tande w. Pa rete tan ankò frè m, pòt la pral fèmen, Jezi Kris pral vini. Ou menm ou sanble yon bon ti frè levanjil, ti linèt ou byen anfòm nan zye w, ou ka bon fè yon bon frè tankou mwen menm map fè jodi a depi si te vle ou ka fè l pou yon lòt. A kiyès ou pale? A mwen menm Donzo? Ti linèt mwen byen chita nan zye m. Kopere. Demwazèl, m pa konprann sa k ap pase la. Ou te di m ka antre lakay ou, m pa konprann sa k ap pase. Bon, ou konprann sa k ap pase? Non, m poko konprann. Anben, w a gentan konnen sa k ap pase, tande. Depi nou wè yon moun nan lari, nou tout ap bay levanjil. Brase l non, menn. Brase l tou. Sa w vle di? Sa ka twò bèl bwas wi, jan mwen a la. A bon, mennen tou. Sa se pawòl Bondye a ki ladan l. De ki Bondye w ap pale a? Mesye men, retire nou twò. Bon, mwen te pou. Ah, epi tou bagay la rèd nan peyi mesye wi men. Wè, kote nou twò, w ap pale de levanjil, nou renmen bay levanjil, nou pa konn kote pou nou bay levanjil. Depi nou wè moun nou ta bay levanjil. Nou toujou ta pran moun. Yo, zanmi. Deplase. Sou men, lè nou wè moun pran, e pa moun sa pou nou bay levanjil la. Fò nou konn figi moun parèt nou. Yo, zanmi, deplase. Silteplè, se kay Rodels wi m bezwen rive la silteplè, m yon ti jan enkoni nan zòn nan silteplè èske ou ka ede m banm yon direksyon ki senp m pap deranje w silteplè. Kòm ou wè kote nou ye la, wa mennen lapolis tande men. Wa mennen lapolis, wa mennen parèt yo la. Yo pran la men avèk Bondye la, pa gen pyès bay levanjil ou yo men. Nou pral brase yo la. Sa n pa redi pou li. La li mennen tèt li vin la. Ah, yo toujou ta bay moun levanjil. Depi yo wè moun ap Bondye beni w, Bondye sesi. Sa yon chan desperans oubyen yon bib? Pa konnen, nou pa nan rans nou menm. Lapolis vann li, nou pa byen konnen sa l te ye la menm. Sa l gen la? M pa pè lòt yo non, men sa m pè l kanmenm. Sa l gen? Ah monchè, bèl bwas pou nou fè men avèk lòt yo k ap vin pran pòz vin bay nou pawòl la, n ap byen brase la. La pa legliz non, sa se yon baz. Sonje l, gen pawòl Bondye ladan l. Li pa peri. Ki bagay sa ou pa de pè w fè la? Sa, se sa k bon, sa bon. Lajan li ye tonton. Depi m brase l, depi m fè kòb la, m pa bezwen konn anyen mwen menm. Sa bon. Men kòman w fè pou w mande m direksyon an, m kapab ba ou, w ap vire isi konsa. W ap pouse pi devan, w ap wè bò ti bòt bòlèt la, w ap wè bò ti bòt bòlèt la. An palan de sa, bò sa, m pran son kote yo menm. Men m pap ka al fè l non, konn se fanm mwen ye. Misye ki al fè gras la anwo a la. Ou tande? Yeah, yeah. Bò ti bank bòlèt la, ou di? Wi, paske m wè w lwen. Non, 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 se toujou la m ye. Sa yo la, e brase, e brase yo ye. Se pa yon soda non, nou pral brase sa yo la, pou nou wè kòman. E si sa ta rive m pa jwenn direksyon an? Se si sèlman si m ta jwenn yon moun sa te ka ban m yon lòt enfòmasyon ankò pou m wè si m ta rive si posib. Mesi ak sa pou fè difisil.